Nan lè sa, nou salye tout lajenès ayisyèn an jeneral, ou menm ki Ayiti e ou menm osi ki aletranje. Se zanmi w k rantre lakay ou, se Chamison. Jodi a nou chwazi fè yon ti pale sou reyalite yo, donk antanke lajenès, m panse ke jodi a se yon nesesite ou se yon obligasyon pou ke lajenès ayisyèn kapab inifye ansanm. Menm ke se a distans, men pou ke tout jenès la kòmanse genyen yon sèl ide ke nou menm espesyalman pa sèlman tout tan ap di ke nou swete ke Ayiti chanje, e nou ta renmen Ayiti chanje, men nou menm osi, fòk nou kòmanse fè yon ansanm de chanjman lakay nou. Poukisa? Paske pou Ayiti kapab chanje, pou kapab gon alimyè an Ayiti, donk fòk gen yon chanjman oubyen fòk gen yon evolisyon nan konsyans ayisyen. Donk, jounen jodi a, genyen yon ansanm de eleman ki disponib pou lajenès kontribye nan chanjman sa, non sèlman nou menm pèsonèlman nou kapab kòmanse chanjman lakay nou e nou ka enfliyanse lòt yo tou. Depi tout tan tan ke n leve nou wè Ayiti nan yon sitiyasyon difisil, e sa ki fè nou pli mal, tout moun ki twouve nan pozisyon pou te kapab chanje, vin avèk yon chanjman an Ayiti, se de moun ki sòti nan mitan nou. Poukisa yo pa fè anyen? Donk, tout sa yo se ansanm de kesyon pou n poze. Èske yo tout vrèman pa t gen volonte pou te vin avèk yon chanjman? Sa se yon ansanm de pwen pou n analize e nou kapab wè tout verite yo nan sa. Donk, nou menm ankò ki chwa yo itilize e ki chwazi pèmèt tout ansanm de moun ki jwi ansanm de privilèj, de pozisyon e nan peyi a, se nou menm ki ba yo opòtinite a, e se nou menm osi ki anpeche tou dèfwa gen ki te kapab vin avèk yon chanjman yo pa fè l. Donk, jodi a n ap fè yon ti pale de yon pwen ki vrèman enpòtan. Nou menm e Ayisyen espesyalman nou gen yon pwoblèm de tolerans. Sètadi nou pa kapab tolere lòt, ki se yon pi gwo pwoblèm ki kapab anpeche donk yon nasyon e fè pa alavan. Nou gen yon kesyon de pa m pi bon. Donk kesyon de tolerans lan ki sa l ye, nou pa asepte, nou pa admèt avèk lekontrè ditou. Panse mwen ta sipoze egal ak sa ou panse, non. Mwen pa oblije panse menm bagay avèk ou. Mwen pa oblije gen menm ide avèk ou. Nou kapab gen de zide opoze. Jan mwen menm mwen konprann reyalite a, li kapab kontrè avèk jan w konprann li a. Men sa pa oblije rann mwen menm avèk nou lènmi. Se sa ke n pa genyen antanke pèp. Donk, imedyatman ou ta wè de jèn gason oubyen de jèn fi ap fè yon ti diskisyon sou yon sijè, pa rapò ke yo chak genyen konpreyansyon yo ki gen yon divèjans antre de fason yo konprann tèks lan, donk, e la pèsòn fizik pral touche. Donk, ou kapab remake se kòmsi se de moun ki nan yon batay. Donk, lavi pa konsa. Pa konsa ditou. Fòk ou aprann tolere yon lòt. Wi, mwen kapab wè resipyan sa a li wouj, ou ka wè l nwa selon ou menm, ou ka di l nwa, ou ka defann li nwa. Mwen menm m ap bay tout agiman pou m pwouve ke se yon resipyan ki wouj, ou menm osi, ou ka bay yon ansanm de agiman ki pwouve se yon resipyan ki nwa. Men n ka rive yon kote, malgre n pa kapab jwenn yon teren dantant, men mwen dwe respekte opinyon w, ou menm osi ou dwe respekte opinyon pa m. Donk, vwala le pwoblèm ke nou menm, lajenès ayisyèn, nou sanse pa genyen. Imedyatman, pa egzanp, si nou ta pran sou le plan politik, mwen menm mwen asepte ideyoloji Ti Jan, ou menm ou tolere ideyoloji Ti Jak. Wi, sè lavi. Nou tout pa oblije Ti Jak, nou tout pa oblije Ti Jan. Men sa pa vle di pou otan mwen menm m ka yon lènmi pou ou. Sa pa vle di pou otan mwen menm mwen ka panse mal pou ou. M ka eseye tante konvenk ou, ou ka eseye tante konvenk mwen, men si sa pa rive fèt tou, mwen menm avèk nou, nou rete n trè cool, nou trè relax. Sèlman m konnen nou chak gon pozisyon ki diferant. Ebyen, vwala nou menm lè Ayisyen pa gen sa. Imedyatman ki lide pa w opoze avèk pa m, nou se lènmi. De menm osi nan fwaye, mesye a gen yon pwojè, li prezante l ak madanm ni, madanm ni kont li, paske li ka wè l yon fason diferan. Sa kapab kreye divizyon kou divèjans nan fwaye a. Madanm nan ka pwopoze mesye yon bagay, mesye a pa asepte. Sa kapab fè gwo kont, gwo pwoblèm. Non, pa sa ditou. Nou kapab antre nan yon teren dantant. Paske se lavi. Nou pa oblije panse menm jan. Nou pa oblije wè reyalite a egal. Paske chak ide ke ou kreye, jeneralman ou ta sipoze ou menm pèsonèlman, ou kapab kreye kont. Ou menm ou gentan panse avèk kont lan. Paske se pa tout moun ki pral asepte l, se pa tout moun ki pral tolere l. Men èske moun sa yo se advèsè pou ou? Wi yo se advèsè w nan an tèm dideyoloji. Men se pa yon advèsè kòmsi yon moun w ap kontrekare, ou pral lite kont pou kapab menm rive yon kote pou etèn vi l. Menm a lekòl, m swete nou kòmanse kapab fè ti deba sa yo, ti jèn a lekòl. Fè deba antre nou menm. Menm si gen ide ki opoze, bon, se sa k pral fè deba gen sans. Men n pa oblije panse mal pou lòt. Se sa ke n pa gen ni nan politik ann Ayiti. Nou pa gen nan politik, nou pa gen sa nan yon sektè menm prèske. Paske imedyatman ke w opoze avè m, mwen m panse se vi w m ta etenn. Lavi pa konsa. Paske nou pa konn bay lavi, nou sipoze respekte lavi moun tou. E n sipoze, non sèlman n sipoze kòmanse konbat viris sa anndan nou antanke jèn, ki vrèman enpòtan, paske sitou lè gen eleksyon, se jèn gason ki tiye jèn gason. Paske politisyen yo itilize pwòp jèn, lajenès la menm. Yo itilize yon jèn gason pou l al tiye yon lòt ti jèn parèy li, kòz ke gen yon ti, m kapab di opozisyon, men gen yon divèjans atravè yo de ki ap degaje. Donk, m panse ke sa, li pa nòmal ditou. Sa mande pou kapab gen yon refòm sou sa. Donk, nou sipoze kòmanse panse tou sou de bagay kolektif, avèk yon espri kolektif. Sa vrèman enpòtan. Pa sèlman panse pou tèt ou, men panse pou moun ki bò kote ou tou, antouraj ou. Wè? Eseye wè nan sa ke ki devlope lakay ou a, pèmèt lòt ka benefisye de li menm. Kapasite ou genyen, se swa pou kapab fè yon, nan tout domèn. A lekòl, sa fèt souvan. Lòske ou jwenn yon elèv ki entelijan ke yon lòt, dèfwa pa gen pwofesè nan matyè ke li bon an, li chwazi pran lakrè epi l ap travay. L ap pèmèt lòt avanse. Se bèl bagay. E se si menm nan menm sa ankò tou gon ansanm de lòt bagay ke l ka touche. Ou ka jwenn yon elèv ki fò nan mat, gen yon lòt ki fò nan fizik. Se konsa lavi. Se bèl. Ou menm ki fò nan mat la, w ap ede kondisip ou a ki fò nan fizik, petèt ki pa konn anyen nan mat, avanse, li menm l ap ede w avanse. Men se lavi mon ami, fòk gen lekontrè. Ou pa ka tout bagay tout se ou menm. Men lè sa w pa oblije opoze oubyen genyen hèn nan kè w pou zanmi w lan ki gen yon entelijans ki devlope nan lòt matyè ke ou menm. Okontrè, ou dwe apwoche vè li menm paske li kapab ede w tou devlope plis kapasite nan domèn ke li menm l ap evolye a. Se sa lavi. Nou sipoze kòmanse konbat viris sa yo pou n pa ale lwen, pou n pa santi moun ki entelijan li se yon danje pou nou, men pou n konprann egzakteman yon moun ki entelijan, yon moun ki gon kapasite, yon moun ki ap evolye nan whatever sa li a, men li se yon byen pou ou, li se yon zouti pou ou. Se sa lavi. Sa antre nan tout domèn. Ou pa oblije wè, petèt, jèn gason an nan katye a, li kòmanse ap pran yon ekstansyon, petèt li jwenn yon ti travay, l ap eseye avanse. Li pa yon advèsè pou ou. Ou pa ka santi, jodi ou pral di, ah, entèl te zanmi m, kounye a entèl pa gen tan pou. Non, se lavi, mon ami. Se tan pa l ki rive. Ou pa oblije rayi l, ou pa bezwen panse mal pou li. Se tou sa ou sipoze gen antanke moun, kòm moun. Se ansanm de kalite sa yo ke n pa gen, kalite sa yo. Yo enpòtan. Wi nan fanmi an, petèt se Ti Jak. Ti Jak gen plis opòtinite ke nou tout. Lè sa nou pa oblije rayi Ti Jak. Okontrè nou menm, nou sipoze plis renmen Ti Jak paske Ti Jak gen plis mwayen, li ka ban nou kout men. Men lè sa e pa pou n ap pran, nou gen kè grenn. O Ti Jak ap pran stil sou nou, se Ti Jak, se pou li ba yo. Men se lavi mon ami. Se lavi. Ou menm ou se Ti Jak, petèt ki nan mwayen, ki nan pozisyon pou ede, konprann ke se yon favè li ye. Se yon favè ke li ye. E se si sa m ap di an, sa se yon règ jeneral. A chak fwa ke w nan opozisyon, ou benefisye yon gram de pli ke yon lòt, se swa pa mwayen de kapasite de refleksyon, entelijans ou nan yon domèn, whatever, kelon sa l ye, se swa sou le plan materyèl, si ou itilize l byen, ebyen, se yon vàn k ap ouvri pou w plis genyen sa ke ou genyen deja. Sa se yon règ dans l'univers. Ou menm ki pa panse pou sèlman, ki ap panse pou lòt, ou menm reyisit ou, se pa sèlman sèlman ou menm ki benefisye l, gen yon ansanm de moun ki benefisye yon ti branch, yon ti grapday nan reyisit ou, epi reyisit ou gen yon ansanm de pwoteksyon espesyal. Paske gen yon ansanm de moun k ap tann ou. Se sa lavi. Jenn gason, jenn fi, kòmanse konbat viris sa. Sipòte ide. Tolere zanmi w lan ki pa panse menm jan avè w. Mesye, tolere madanm ou. Tolere mari w malgre jan w wè bagay yo. Se pa konsa yo ye, men se moun li ye. E chak moun se yon moun espesyal. Ou ka antre nan yon teren dantant avè l, ou ka antre nan yon konsansis. Konsansis ki sa l ye? Ou esplike l sa w pri, sa w panse a. N ap fè yon ti touche sa. Nan fwaye kèlkonk oubyen nan tan dòt domèn. Vi ke ou gen yon plan, mari a vin ak yon plan, madanm vin ak yon plan, chak moun gen yon plan. Èske chak moun ka egzekite yon plan nan fwaye nou? M panse nou toulède nou dwe met tèt ansanm pou nou egzekite yon sèl bagay. Enben, ou esplike l byen detaye e ou montre l tout aspè pozitif, men gen negatif tou, se lavi. Si w pa eseye montre l aspè negatif, ou kite se li ki montre w yo, ebyen, la ka gen yon lòt efè. E sa k fè chak sa w gen antanke plan, fòk ou eseye tante prevwa kèlke eleman de negativite ke w ka rankontre. Paske tout plan genyen tout ti bagay sa yo. Lè ke w fin esplike l, li esplike w, ebyen nou kapab antre nan yon teren datant ou tante konvenk li, lè sa li kapab tolere pa w la. Oubyen ou menm ou tolere pa l la, men se pa paske w ap pral fè l brè l, on fwa w di tèl bagay se fini non. Lè sa ou pral jwenn yon fwaye ki pa gen amonizasyon, paske chak moun vle fè sa l vle pase. Lavi pa konsa. E l pa obligasyon tou pou nit ou vin ak lide w la pou l tolere l san esplikasyon. San ke w pa eseye detaye l, fè l konprann li. Paske sa k nan sèvo w la, e pa li k nan sèvo l. Chak moun gon fason panse. Chak moun gon fason reflechi. Il faut utiliser la tolérance. Il faut tolérer, mon ami. Se pa kou, kou vide, bouyi vide, non. Se sa, ou menm antanke ti jenn gason, kòmanse gen sa. E se sa k fè nou gade nou menm, nou wè sa tou. Menm o nivo di palman ayisyen, nou pa gen dèzòm ki konprann sa sa vle di deba, ki kapab fè yon deba pataje ansanm. Paske imedyatman ke genyen yon enonse ki kontrè avèk sa m swete a, depi tan sa se kout pren, goumen, bri. E gen moun ki tèlman pè deba k pa konn sa k rele deba tou, ki kapab menm itilize zam li pou anpeche gen deba. Men deba se pou lòt bagay, se pou lòt li ye. Se eklèsi sa w vle a. Se eklèsi sa w kwè. Eseye tante fè m kwè nan sa w kwè a. Montre m li. Detaye l ban mwen, m ap detaye l ba ou. Se sa lavi. Se zanmi w Chamison le vrai Haïtien. Si nou vle gen yon lòt Ayiti, fòk nou menm nou kòmanse gen espri tolerans sa yo. Fòk nou kòmanse renmen lavi. Fòk nou pa kwè pou n retire lavi moun pou nenpòt ti tenten. Nenpòt ti bagay nou gentan panse pou tiye. Non. Lavi esansyèl. Lavi avan tou. Dan la lwa natirèl nou wè sa byen kòman yo konsidere lavi. Tout posib sof lavi. Pa atake lavi pèsonn. Tout sa w ka fè pou pwoteje vi w se fè l. M panse se zanmi w Chamison le vrai Haïtien. Yon lòt Ayiti posib ak lajenès men fòk nou kòmanse fè yon evolisyon nan kisa? Nan mantalite nou. Paske si mantalite nou pa chanje, pa gen anyen k ap janm chanje. Paske chanjman se nou k dwe fè l. Fòk nou kòmanse gen yon lòt enèji ki vin avè yon lòt bagay, chanje vye mès, yon lòt Ayiti posib ak ou, ak kilès? Ak ou, ak mwen, le vrai Haïtien. Tchaw, babay.